Hello family, welcome to my channel, Jos Bien-Aimé Languages and More. Do not forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell so whenever I publish a video, you will get that video as soon as possible. Family, fanmi. Mother, manman, nou kapab di tou mom. Father, papa, nou kapab di tou dad. Gen lòt jan ke nou kapab di yo tou, men sa yo se mwayen ki plis komen pou nou kapab di yo. How is your mother? Kijan manman w ye? How is your father? Kijan papa w ye? My mom is fine. Manman m byen. Brother, frè, nan langaj familye a, yo di tou bro. Sister, sè, nan langaj familye a, yo di tou sis. Parent, paran, sengilye, manman oubyen papa. Parents, paran m yo. Les deux, papa e manman. Child, timoun. Are you living with your parents? Èske w ap viv ak paran w yo? Where are your parents live? Ki kote paran w yo rete? Children, timoun yo. Nou kapab di tou kids. Son, ti gason. Nou kapab di tou boy. Daughter, tifi. How are the children? Kijan timoun yo ye? They're fine. Yo byen. Grandfather, granpapa, oubyen granddad. Grandmother, grann. Grandparent, granparan. Petèt manman manman w oubyen manman papa w. Sa se grandparent. Si se pliryèl, n ap di grandparents. Grandson, pitit pitit papa w. Men se yon gason, si pitit la se yon gason. Granddaughter, pitit pitit papa w. Men si pitit la se yon fi. How old is your grandson? Ki laj pitit pitit gason w lan? How old is your granddaughter? Ki laj pitit pitit fi w la? Sibling, frè ak sè. Uncle, tonton. Do you have any sibling? Èske ou genyen frè ak sè? Nou konnen frè separeman vle di brother. Men lè nou mete frè ak sè ansanm, sa egal a sibling. Se pou sa nou di sibling se frè ak sè. Si nou gen kesyon, nou kapab poze. Aunt, matant. Cousin, kouzen. Cousin, kouzin. Pa rapò a jan cousin ekri e pwononse, lang anglè a pa fè diferans èske se maskilen oubyen èske se feminen, oubyen èske se yon fi oubyen èske se yon gason. Men sepandan gen lòt jan oubyen gen lòt mwayen ke diferans lan fèt. Ke petèt nan anpil lòt videyo ke nou va fè, nou va pran tan pou nou eksplike kijan ou fè konnen èske se yon fi, oubyen kijan ou fè konnen èske se yon gason. Paske ou di cousin pou kouzen e cousin pou kouzin. Spouse vle di madanm oubyen mari. Husband vle di sèlman oubyen espesifikman mari. How is your spouse? Kijan madanm ou ye? Si se mesye a ki mande w. How is your spouse? Kijan mari ou ye? Si se madanm nan ki mande w. How is your husband? Kijan mari ou ye? He is good. Li byen. What is the name of your husband? Kijan mari ou rele? His name is John. Li rele Jean. Is he a nice guy? Èske li se yon nèg ki janti? Nephew, neve. Neve se lè ke yon frè ou gen yon pitit gason. E nan anglè nou rele sa nephew. Niece se lè ke yon frè ou genyen yon pitit fi. Oubyen se lè ke yon sè ou genyen yon pitit fi. E nan lang anglè a nou rele li niece. How is your nephew? Kijan neve w la ye? He's fine. Li byen. How is your niece? Kijan nyès ou an ye? Great grandfather, gran gran papa. Great grandmother, gran gran grann. What is the name of your great grandfather? Ki non gran gran papa w? What is the name of your great grandmother? Ki non gran gran grann ou? Nou gen dwa pa t rankontre moun sa yo, men sepandan nou tande pale de yo, e se pou sa istwa a la, pou rakonte nou sa ki te pase e kòman bagay yo te ye. Father-in-law, sa vle di bòpè. Kisa bòpè ye? Bòpè se papa madanm ou, oubyen papa mari w. Pa bliye, anglè a pa tradui mo pa mo. Lè nou wè father-in-law, father, papa, in, dan, law siyifi lwa, kesyon bagay gen rapò avèk jistis, men sepandan, nou tradui li pa bòpè nan kreyòl la. Donk, si m t ap tradui l literalman jan l ye a, li ta papa nan lalwa. Men li pa gen sans konsa. Donk, li tradui kòm bòpè, ki se papa madanm ou, oubyen papa mari w. And then mother-in-law, bèlmè. Brother-in-law, bòfrè. E nou genyen sister-in-law, bèlsè. Mentnan, kisa ki bòfrè? Bòfrè, nòmalman, se frè madanm ou oubyen frè mari w. Se sa ke nou rele bòfrè. E bèlsè, se sè madanm ou oubyen sè mari w. Se sa ke nou rele bèlsè. How is your brother-in-law? Kòman bòfrè w ye? How is your sister-in-law? Kòman bèlsè w ye? Partner, patnè. Fiancé, fiyanse. Partner gen plizyè definisyon. Patnè, li kapab de moun ki angaje ansanm nan yon aktivite. Li kapab de moun ki ap. Partner, li gen plizyè definisyon. Li kapab de moun ki angaje nan yon aktivite. Li kapab de moun ki ap viv ansanm men ki pa marye. E li kapab yon kowalisyon de yon moun a yon lòt. De yon moun a yon lòt moun. Oubyen yon amitye antre de moun, youn rele lòt patnè. And then fiancé, se de moun ki angaje epi ki pral marye.